Bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Suzette, deja nou konnen, Suzette Cooking, pa bliye pataje zanmi m yo, pa bliye abòne avèk chanèl Suzette Cooking. Jodi a m pral fè yon ti salad ki trè senp pou nou ka, nou konnen nou bezwen dayèt. M ap fè yon ti salad ki trè senp jodi a. Kisa salad la ye? M ap mete lèdès ladan l, m ap mete leti, sa yo rele leti a. E fini, men leti a, m mete leti ladan l konsa. Ok, salad la mwen ye, ok, men leti, mete leti, lè fini kisa m genyen? M gen ti kawòt la, m gen kawòt, m ap met ti kawòt ladan, men ni, ti bagay trè senp, ok, met ti kawòt ladan, ok, met ti kawòt, lè fini, m gen ze bouyi, mete ze bouyi ladan. Ok, men ni, ze bouyi, ti ze bouyi ladan. Lè fini m gen bèt wouj, wè. M gen ti bèt wouj. Mete ti bèt wouj konsa ladan. Nou konnen, se dayèt, ti bagay dayèt n ap fè jodi a. E pa chak jou pou nou fè gwo bagay, lòbèy, nou fè ti bagay dayèt. Kisa? Lè fini m gen ti zaboka, mete ladan. On po pouri. Pa konprann bagay yo. Kounye a, m ap fè ti zaboka, m mete ti zaboka sou li konsa. Nou konnen. Kounye a, sa se zaboka. Kounye a, m fè, men ni. Yon ti salad trè senp. Si w bezwen manje yon ti salad pou dayèt, ou mete zaboka, ou mete kawòt, m pa met zonyon non ladan l. Ou mete tout ti bagay ladan l. Ou mete salad, ou mete ze, ou met kawòt, bèt wouj, zaboka. Sa m fè yon ti espesyal salad. Epi ni m gen lòt manje ki a, mwen pral mete ansanm avè l. So, ou konnen lè w ap manje bannann, chicken, ou fò w fè yon bèl ti salad pou mete bò kote l pou w ka manje. Ok, mèsi dèske nou t ap gade m. Pataje salad la pou mwen silvouplè. Mèsi bokou. Men yon lòt salad ankò m pral prepare ankò. Sa se nonb, nou te fè 1, kounye a m pral fè 2. Ya men yon lòt salad m al fè, ok. Men sa jodi a, sa rele chèf salad. Chèf salad la kòman l fè? Ok, toujou se menm leti a toujou. Ou mete leti ladan l. Ou mete leti. Ok. Kounye a kisa ou met ladan l? Ou mete ti konkonm ladan l, men ni. Cucumber. Ou mete ladan l, ok, ou mete konsa. Lè fini, ou mete tomat. Met tomat la, ou met tomat ladan l konsa. Lè fini, ou mete ze bouyi ladan l. Men ze a, m te gentan koupe tout bagay. Men ze bouyi, ou mete ze bouyi ladan l. Lè fini, kisa sa ye? Sa se provolone cheese, provolone cheese avèk American cheese, yellow cheese, lè, e, turkey and ham. M al fè konsa, m mete yo ansanm. Lè fini, m playe yo konsa, wè. M playe yo konsa, wè. M pa fè twò gwo paske m pa bezwen pou pa ban m traka. Se 3 ranje ou sipoze mete, men m mete 2. Paske mwen ka pral manje. Ok, men nou wè. Ok. Ok, men ni ankò. M se provolone ameriken. Turkey ham. Men ni. Playe ansanm. Sa se chèf salad. Pa bliye pataje moun yo. Pa bliye abòne avèk sa, e, chanèl Suzette Cooking nan, silvouplè. Pa bliye abòne, subscribe, peze ti bouton wouj la silvouplè. Abòne pou mwen silvouplè. Sa se yon salad, lè w byen fè dayèt, ou mete ki nenpòt dressing ou vle. Ou chwazi yon dressing, ou mete avè l, ou manje. Mèsi bokou.